Onè! Respè! Onè! Respè! Ati fouyi! Bila bila! Lè mouda fache l chita. Bonjour à toutes et à tous, hein, j'espère que vous allez bien. Content de vous retrouver pour une nouvelle vidéo, vidéo proverbe de la semaine. Ti bebe ki pap kriye pa bezwen tete, se pwovèb semèn nan nou pote pou ou. Kòm chak lendi, nou toujou pataje avèk ou yon pwovèb, yon pawòl grandèt, yon mesaj ke granmoun yo toujou itilize yon pawòl andaki. Pou tout moun pa rive konprann, yo toujou itilize pwovèb. Ebyen, jodi an, jodi lendi an, pwovèb nou pote pou ou, se ti bebe ki pap kriye pa bezwen tete. Ti bebe ki pap kriye pa bezwen tete, se pwovèb semèn nan nou pote pou ou. Amwalaye, bon lizay. Alò mon konpè, makomè a pa t menm bezwen manje a. Li pa t bezwen sa l pran an, l al nan fèt moun yo. Li bwote, li pran tout bagay nan vèy la. On vèy ap byen demare, on byen pase, moun nan pase li pran tout sa k te nan vèy la, li bwote yo. Pandan ke lakay li gen tout bagay. Se bliye l bliye, granmoun yo toujou di, ti bebe ki pa kriye, ki pap kriye, pa bezwen tete. Ou pa t bezwen manje a, ou pa t bezwen l, poukisa w pran l, w al jete l on kote? Ou bliye si se ti bebe ki kriye ki bezwen tete. Lè w pa bezwen yon bagay, ou pa pran l. Fòk ou refize, fòk ou di mèsi. Mèsi, m pa grangou, m pa bezwen l, mwen genyen deja. Lè sa, yo va ede yon lòt moun. Fòk ou pa pran tout pou ou, kite pou lòt moun. Ebyen, ti bebe ki pap kriye, pa bezwen tete. Mwen espere ke nou te apresye pwovèb la. Mwen ban nou randevou pou yon lòt videyo lendi pwochen. Amwalaye, kenbe la. Si w pako abone a chanèl la, mwen envite w fè sa. Randevou a kase lendi pwochen. Ustedes pueden aceptar mi negocio o aceptar las.